kòman nou ye? Byenvini sou chanèl Nouvèl Imigran e Magazine des Vidéos. Nou pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a, li spesyalize a moun ki imigre nan peyi Repiblik Dominikèn. Donk jodi a pral gen anpil koze, anpil bagay ke n pa t konnen, anpil disiplin yo pral ban nou pou dènye jou yo la pou moun k ap viv an Repiblik Dominikèn. Yo pral ban nou anpil prensip. Pa bliye Repiblik Dominikèn nan moman yo la, menm si w genyen viza ak paspò, ou ilegal. Pa gen Ayisyen k legal an Repiblik Dominikèn nan moman yo la. Se pou sa jounen jodi a, Francine Norval deja anndan estidyo a, l ap prepare pou nou tout bèl enfo, tout bèl disiplin, bèl prensip pou nou kapab aplike moun k ap viv anndan peyi Repiblik Dominikèn. Se avèk nou Gérald Populaire sou plato Magazine des Vidéos, donk se tout, m toujou kontan, se toujou yon plezi pou m pote bèl enfo pou nou. N ap pran yon poz, lè n tounen, n ap kite nou ansanm avèk Francine Norval. Pa bliye n fè pati yon kominote yo rele TAF. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti. Se pou mwen, se pou ou, peyi nou tout li ye. Sound Studio. E Ayisyen, konpatriyòt nou yo, e nou di Bondye beni w, Bondye gade w, e nenpòt kote ke w ap gade nou nan nouvo videyo sa, e nou espere ke avèk Jezi ke tout bagay trè byen pou ou, depi ke w pa malad, ou pa kouche sou kabann lopital, avèk Jezi tout va byen. Ebyen jounen jodi an nou tounen sou plato a, sou chanèl Magazine des Vidéos, e sou chanèl e nouvèl imigran an Repiblik Dominikèn pou n kapab vin pote ti tèt zen sa pou ou de sa k ap pase an Repiblik Dominikèn, kisa ki pral pase pandan semèn nan ki pral antre demen lendi an la. N ap pran yon poz, n ap retounen ankò. Ok, matmwazèl, mèdam e mèsye, nou retounen ankò pou show a. E pa bliye demen, si Dye ve, e kap 14 novanm 2022 a la. Nou apwoche pou n avèti w ke pral gen anpil danje an Repiblik Dominikèn nan nenpòt tip de kote w ap viv, Babalo, Souswa, Puerto Plata, kapital Santo Domingo, fèt atansyon. Demen si Dye ve ou menm ki pral travay, met Bondye devan. E si ou santi ke demen si Dye ve ou pa pral fè anyen, pa pran lari, pa mache. Paske prezidan an fenk mete yon nouvo lòd la, yon nouvo lwa ki fenk pase demen lendi an, se pou depòte tout Ayisyen al nan peyi yo pou peyi Dayiti. Nou antrave, nou santi n bouke avèk pwoblèm imigran. Nou pa ka travay, e aktivite nou bloke. Men m ap di w sa klè, demen si Dye ve fè anpil atansyon, paske anpil polis, anpil machin, anpil moto pral nan lari an, se pou Ayisyen. Se pa pou ni Ameriken, ni pou Chinwa, ni pou Afriken, men se pou kapab depòte Ayisyen. Ebyen, ti pèp ayisyen an, pa bliye pataje videyo sa pou yon lòt zanmi kapab arive jwenn li. Paske demen si Dye ve, pou rive jiska dimanch, se nouvo lòd sa prezidan mete. E li menm fè konprann arive pi lwen. Pandan ke kominote entènasyonal ameriken an mande pou l bay 1 milyon Ayisyen papye. Misye pa dakò. Misye di poukisa kominote entènasyonal ameriken an ap fòse l pou l pran responsablite Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Poukisa kominote entènasyonal la pa pran responsablite Ayiti pou l ede Ayiti sòti nan sa ke l ye a? M dakò sa wi prezidan Luis Abinader. M dakò mo sa. Paske olye pou yon moun ap fè w kado yon grenn pwason chak jou, prefere ke l moutre w peche kòman pou kapab kenbe pwason nan lanmè a pito. M dakò sa. Ebyen, nouvo videyo nou gen ki pral sòti nan semèn k ap vini an. Pa bliye al abòne sou chanèl Magazine de Vidéo ki se Gérald Populaire epi abòne avèk chanèl sa a. Nouvèl imigran an Repiblik Dominikèn. Nenpòt sa k ap sòti w ap kapab konnen l. Si w renmen travay ke n ap fè e fòmasyon ke n ap ba ou, ban nou yon j'aime, ban nou yon like, yon kòmantè pou kapab di nou ki kote w ap tande nou. Lè sa a, lè nou voye yon pwochèn videyo, n ap kapab voye yon salitasyon espesyalman pou chak moun. Tchaw tchaw. Se te zanmi w, Francine Norval.